Men ni tande, men kote Ayisyen ap fè kòb. Ayisyen te mèt pa konn li depi l gen kouraj. Depi l santi kouraj li, li ka travay men ni. L ap fè kòb la nan zaboka. Nan mitan mi la, wè, anlè m genyen, anlè m genyen, sou kote m genyen, anba m genyen, men plenn nan. Men ni. Men ni. On Ayisyen pa bezwen konn li pou l fè kòb la. Men ni, e m pa kache di sa, si yon moun pa gon gwo pwofesyon nan men l, Ayisyen k sòt la k kwè nan ti kouraj li la, l pa pè okenn moun bò isi a la, pou l fè ti lajan met nan pòch li, pou l voye an Ayiti, pou l rete isi, pou l bèl ti gason. Sèlman l ap reziyen l, li pase jounen an nan bwa la, leve bonè sèlman. Li ka antre lakay li yon ti jan ta, nan menm jan pou tout travay. Men kanta pou sa yo rele fè degouden lan, li fè l. Kounye a m nan pati zaboka. E konsa l ye nan peyi sa. On sezon pou zaboka, on sezon pou zoranj, on sezon pou sitwon, on sezon pou yon bagay yo rele nwesye. Lè m nan nwesye a, m ap fè videyo an pou nou, pou m montre nou sa k nwesye a. Sèlman Ayisyen met kouraj li deyò al keyi fwi, sa rele keyi fwi sèlman. Sèl nan keyi fwi Ayisyen ka fè kòb isi. E pa sèlman nan sa non, gen zòn se kawòt, gen zòn se papa. Non. Nou menm nou menm nou rete la, n ap kraze peyi, nou p ap konstwi anyen pou fè Ayisyen fè kòb, se kawoutchou sèlman n ap moutre yo boule, pa vre? Epi n ap di nou se politisyen, n renmen peyi.